Jodi a, Tama, Kilti San Fwontyè pase wè w kote ke w ap fè aktivite manje pou bòs yo. E ou ta sanble yonn nan responsab moun k ap fè manje pou bòs yo. E èske w ka prezante w an kèlke mo bay piblik la ki pral gade w la? Non konplè ou, wòl ou egzakteman sou kanal la. M ap salye tout moun. Non pa m se Metellus Josuené Tamara. Se mwen menm ki kowòdone manje pou bòs yo sou kanal la. Men Tamara, ki aktivite ou antreprann nan lavi kourant ou? Bon, nan lavi kourant mwen, pou kounye a m pa antreprann okenn aktivite, men avan, m te konn fè lekòl. M te ansenye nan premyè ane nan lekòl presbiteral Sent Kwa de Rank. Men èske se aktivite kanal la k fè w kanpe aktivite lekòl la pou w vin bay tout tan w la, oubyen se yon lòt bagay? Li se yonn nan faktè ki koz mwen kanpe, paske gen lòt rezon toujou, men li se yonn nan faktè. Ok. Men, kòman w jere prezans ou sou kanal la, an menm tan jere lòt ti aktivite nou konnen, ou apre kanal la ou pa gen lòt ti bagay ou fè ankò? Bon, nou fè manje lendi pou rive samdi. M kwè ke dimanch lan, nou oblije pran l pou nou jere tout aktivite nou ta dwe jere pandan semèn nan. Nòmalman, nou wè gen anpil bagay la tankou wè manyòk jodi a ke n ap fè. Epi, konn gen diri, konn gen mayi mouli, konn gen lòt bagay. Men kòman w pwokire pwodui sa yo a? Èske w al nan mache pou achte yo oubyen? Ok, pou diri, lwil, pat tomat, bè, sik, spageti, se madam Annie ki ban nou yo, ki mete yo nan depo a. Epi pou kesyon pwa, avèk manyòk, jan w di a, vyann, epis, chabon, se ankò madam Annie ki fè nou jwenn kòb pou nou kapab achte yo. Ok. Men nan sa yo w al achte yo, sou ki kritè w chwazi pwodui sa yo a? Bon, menm si nou ta pap manje nan manje yo, nou oblije fè manje ki sen, manje ki pap deranje sante moun yo. Sa vle di nou oblije chwazi pwodui ki de meyè kalite pou nou bay moun. Men kòman w seleksyone pwodui sa yo pou w asire w ke yo de bon kalite? Seleksyone pwodui yo, nou abitye fè manje lakay nou, sa vle di nou konnen pwodui yo kanmenm. Epi nou plis rete nan pwodui lokal. Paske nou ka wè magi nou itilize se magi kay Lisyen, koupe dwèt. E gen yon lòt magi ankò m pa sonje non l, men se pwodui lakay yo ye. Piblisite gratis wi pou magi sa yo. Kòm m konnen mouvman an se KPK. E an menm tan bare pwodui dominiken yo. Èske pwodui ou achte yo se pwodui lokal? Soti nan epis pou rive nan vyann lan. Tout nèt. Bon, mwen menm, m pa konn si e paske m pa mache nan lojik bare pwodui dominiken yo. Men m plis wè ke KPK se kanal la p ap kanpe. Se vre ke se yon mwayen pou nou fè dominiken yo respekte nou. Men gen pwodui dominiken ki te gentan sou teritwa la deja e ke nou te fè eksperyans avèk yo. Sa vle di sa ka toujou rive gen pwodui nou sèvi avèk ki pwodui dominiken. Ok. Men, yon ti kesyon Tama, kòman w jere bidjè a pandan w ap achte pwodui kalite pou fè manje pou tout bòs sa yo ki sou kanal la? Kòman w jere bidjè sa a? Bon, se fanm, se fanm m ye, se fanm tout moun ki avè m yo ye tou. Sa vle di menm lè nou te ka bay yon montan pou bidjè a, li pa rive kore, n ap fè kanmenm nan fason pa nou pou nou fè l rive. Ok. Men pou jwenn pwodui sa yo, èske w gen relasyon espesyal ak kèk machann pou fè w jwenn pwodui de kalite ou bezwen yo? Oubyen w ale konsa nan mache epi ou annik achte konsa? Bon, depi m gentan ale nan mache a, tout machann yo se zanmi m. Men avan tou, Tama, kiyès ki chèf kizin nan la? M pa vle di kizin nan gon chèf, paske se yon bagay ki rele tèt ansanm n ap fè. Tout moun fè tout bagay. Sa vle di jodi a m ka vini se epis la m ka pile, m pile epis la. Yon lòt moun ka vini demen se diri a l ka mete nan dife, l mete l nan dife. Sa vle di se ansanm nou fè sa. Men kisa ki motive w vin bay tout tan w sou kanal la e fè l tounen aktivite prensipal ou? Bon, sa ki motive m, premyè motivasyon m se ke m se ayisyèn. Travay k ap fèt la, se pa travay yon ti gwoup, se travay peyi a. E dezyèm motivasyon m, lè m gade jan madam Annie gon kouraj, jan l gen yon motivasyon, m oblije di m pa ka kite l pou kò l nan batay la, m oblije patisipe avè l. Ok. Ou touche pou sa oubyen se benevòla n ap fè travay la? Bon, m pa anvi di nou touche. M plis anvi di nou jwenn yon frè de transpò, paske nou ale chak jou Derak, nou vini chak jou. Men nan travay sa w ap fè la, ki pi gwo satisfaksyon w jwenn ladan l? Satisfaksyon m jwenn ladan l, satisfaksyon bòs yo. Depi bòs yo satisfè, m satisfè. Men ki pi gwo defi ou jwenn tou? Pi gwo defi m jwenn, se ke se pati relasyon moun ak moun nan. Paske chak moun ki la diferan, chak moun gen karaktè pa yo, gen konpòteman pa yo, e m oblije mete m pou m viv avè yo. Kòman bòs yo konprann travay pa moun k ap fè manje yo? Bon, bòs yo apresye travay la e yo montre nou sa chak jou. Ou sot di la bòs yo apresye travay la e yo bay nou respè. Èske ou ka di nou kèk jès yo fè ak nou ki montre yo onore travay n ap fè a? Bon, lè m rive sou kanal la, m jwenn anpil lanmou. E lè m pa ale menm, m ap jwenn yonn nan yo k ap rele m nan telefòn kanmenm, k ap di m, epa nou pa wè w, sa w genyen? Apre bòs yo, ajan bsap yo manje tou nan menm manje sa? Bon, ajan bsap yo nou konn se yon enstitisyon. Se yon kò ki gen, ki mande anpil pridans. Sa vin fè ajan bsap yo gen moun espesyal ki fè manje pou yo. Ok. Men apre bòs yo, ki lòt moun ki manje nan manje n ap fè a? Tout moun ki sou kanal la. Menm yon moun ki vin gade depi l bezwen manje y ap ba li. Ou ka di nou ki kantite manje nou met nan dife chak jou e ki kantite moun nou bay manje chak jou? Lè n ap met diri nan dife, nou kuit yon sak avèk demi. Kantite moun nan li, oparavan nou te ka di kantite moun, paske konnya nou jis remèt manje yo, bòs yo distribiye manje yo antre yo. Sa vle di nou pa konn konbyen bòs ki manje ladan. Men manje a, kòman nou bay li? Nou bay li nan yon veso anbwate oubyen se veso pèsonèl bòs la l vin avè l? Bon, nou te konn bay li nan anbwate. De anbwate, nou pase nan veso nòmal. E de veso nòmal, nou vin pèdi tout veso yo sou kanal la. Nou oblije remèt bòs yo manje a yo menm yo vin avèk veso nan valiz yo pou yo resevwa manje. Tama, si yon moun ta anvi bay nou sipò pou rann travay sa a mwen difisil, ki sipò w t ap renmen li ye? Bon, chak moun ka fè sa yo kapab. Gen yon moun ki ka ekri nou yon tèks mesaj, nou satisfè. Men si moun nan ka bay yon lòt sipò ekonomik ou dòt, nou pa gen pwoblèm, nou la pou nou resevwa l. Paske m ap gade tou, se sou chabon genlè nou fè manje a, pa vre? Wi, sou chabon. Sa vle di si ta gon moun tou ki ta anvi bay yon fou, yon Se pou sa m di, sa moun nan ka bay. Ki enpak ou wè travay fè manje sou kanal la gen nan reyisit mouvman KPK a, Tamara? Bon, m gon ti bagay m renmen di, yo pa fè wout long avèk moun ki grangou. Sa vle di, depi moun nan grangou, l ap kanpe nan wout kanmenm. M kwè ke manje a, se pi gwo, pi gran. Wè la, m pa mete lajan devan. Men manje a, se pi gwo bagay yon moun te ka bay sou kanal la. Ok. Nou prèske fini, Tamara. Èske ou ka pataje yon eksperyans ki rive w sou kanal la? Swa ki motive, ki plis ranfòse motivasyon w pou kontinye travay malgre ke nou konnen nan ki kondisyon ke w ap travay? Eksperyans ki rive m sou kanal la, m sonje m fè aksidan, m t ap soti Okap, m t ap chache yon lajan pou kesyon manje a, m fè aksidan. E ke m pa t janm vini, m jwenn anpil lapenn. Lè m tounen, pafwa gen nan yo m pèdi, lè m tounen yo, se bòs yo k ap rele m, ki mande nimewo m, n ap vin wè w, kòman w ye, e ki kanpe avè m. Sa vin fè ke m gon rezon anplis pou m kontinye batay la. Yon mesaj a tout Ayisyen nan kesyon mouvman KPK a, kisa l t ap ye? Mesaj a tout Ayisyen nan mouvman KPK a, se ke sa k ap fèt la se pou nou. Se pou nou, pou nou konstwi Ayiti nou reve a, Ayiti mwen reve a, Ayiti ou reve a, Ayiti li reve a, e Ayiti nou tout reve a. Pou sa nou tout oblije mete men nou nan pat la. Aba divizyon, mete tèt ansanm pou nou reyalize rèv sa a. Fè kanal la, m kwè ke se pa yon chanjman an swa, men se wout chanjman, wout devlòpman pou peyi a. Yon mesaj bay dyaspora an patikilye k ap sipòte kanal la depi okòmansman, kisa l t ap ye? Mesaj m ap bay tout dyaspora k ap sipòte kanal la depi nan kòmansman, m ap di yo nou kontan travay yo, nou renmen yo, e n ap toujou priye pou yo, pou toujou gen nan men yo, pou yo toujou ede nou. E pa sèlman nan kanal la, men ede peyi a nan tout ti aktivite nou ta dwe antreprann ki ap patisipe nan chanjman peyi a. Yon dènye mesaj pou Leta ayisyen, ou t ap bay li tou? Yon mesaj pou Leta ayisyen. M p ap di anpil mo, m ap di yon bagay byen senp. Se pran konsyans ke peyi sa a se richès. Peyi sa a se yon fòtin ke tout lòt peyi ta renmen genyen. Pou n met tèt ansanm, pou n pa pèdi richès sa, pou n pa pèdi fòtin sa. Mèsi Tama paske w te dakò patisipe ak nou nan ribrik Dekouvri pèsonaj la nan Kilti San Fwontyè. Mèsi.